21 desanm se fèt la. Silvouplè, vin bèl. Kesyon vin nan yon ti mouchwa barikad, mare tèt ou, mare vye lès la nan tèt ou, tou sal la, m ap mete w deyò mwen menm. M pa gen pwoblèm ou met alonj, ou met djed, men konnen alonj nan tèt ou al konn lave, djed la konn lave. Vire tounen w lan legliz la se pim pim m gen tanbou deja. Èske nou wè koze mesye? Manm dakèy ki devan an, depi w wè m sou chè la, papa Bondye pa gen dwa mache nan legliz la, paske m la. Si Bondye pa t konnen m te la, l t ap vin pran plas mwen. A se yonn. Mwen menm m wè Jezi sou chè a la, m ap kanpe pou al kite Jezi pale, m p ap mache nan sal la si m wè Jezi sou chè a. M pale nou, e dènye fwa m di nou sa. Si n pa kapab ret lakay nou. Rèd, rèd, rèd mèt la. Ok. Rèd, rèd, rèd. Pou moun ki vin la pou la premyè fwa yo depi wè se mwen ki sou chè la ou pa gen aksè pou leve pou sòti pou sòti mwen ki baw pèmisyon sa ou pa gen aksè sa ou pa gen pèmisyon sa. 21 desanm se fèt la kèlkeswa kote ou ye depi ou se manm legliz sa ou se fidèl legliz sa 21 desanm fò w patisipe nan aksyon de gras kap fèt pou fèt sentespri a gen moun ki reponn pou abiye kèk moun bay kèk moun rad. Jiska mentnan m poko gen moun kap abiye m pou fèt la mwen menm. Oh gad lavi. Silvouplè vin bèl. Kesyon vin nan yon ti mouchwa barikad mare tèt ou mare vye lès la nan tèt ou k tou sal la map mete w deyò mwen menm. Ou gon seri de mòd grèf nan tèt ou k pè ki pase ki pèdi lafwa. Grèf la twòp mizè. Moun nan gon grèf nan tèt li grèf la fini li lave twòp. Ou pap vin nan fèt la avèl. M pale nou. M pa gen pwoblèm ou met alonj, ou met djed, men konnen alonj nan tèt ou al konn lave djed la konn lave. Vire tounen w lan legliz la se pim pim m gen tanbou deja. E de chantè pale. M tou gen tanbou deja. M pa gen moun jwe tanbou mwen ankò mwen menm. Pito ap frape pim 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 e sal li sal wi ki fè lap frape w la lap grate w. Moun nan mete yon cheve nan tèt li, li tèlman bat tèt li se konn se moun kap oh rete. Sak pa bat li yo, yo toujou gon yon ti pikèt bwa. Moun nan ap vin nan jèn, la yon pikèt bwa nan menl. On kòman bagay sa rele? Prete m, prete m, prete m grenn bagèt sa. Ou wè sa se bagèt ki jwe batri, ou pa bezwen pote yon bagèt lè wap vin la se. Moun nan yon bagay lap foure nan anba e sal li sal wi. Ay chanje l. Nan kesyon manje, dèfwa nou pa renmen bay bagay nan fèt yo. Nou pa renmen bay anyen. Kesyon ou granmoun lakay ou, w ap vin kriye pou manje nan fèt la. Mezanmi bagay sa pa fèt. Ou granmoun deja ou vin la de ren dlo nan je. Sa w gen manmi? Yo se mare manje a sou mwen yo pa ban m. Eske nou wè koze mesye? Ou pa wè gen chan yo pa chante nan legliz ankò? Kot Jezi voye m prale, Jezi voye m prale. Kretyen pa chante chan sa nan legliz ankò. Chan sa se chan moun ki fenk konvèti ki ka chante l. Ou pa gen dwa, menm sou Facebook w ap gade tout live legliz ap fèt. Ou pap janm tande yon pastè k voye chan sa. Menm lè l onksyone, menm lè l ranpli, l ap pale dotre lang. Chan sa l pap chante l. Kon l rive sou chan sa, w wè l. E de chantè pale. E menm jan w wè m pa janm chante, m desine m pou m al Kanaran, se konsa gen pastè k pap chante kot Jezi voye l prale. E Samy gon pwoblèm lakay li, chak lè y ap antre yon mizik pou mwen, pou m kòmanse, se m deside m pou m antre Kanaran, m pa di w m anvi al Kanaran. Òlalwa, egare m ye! Kote sa e pa kote moun chante, pa de chan, gen chan moun pa chante nan legliz. M pale nou wi. Gen chan moun pa chante nan legliz ke se Jezi voye m prale kot Jezi voye. Kibò? Epi pandan w ap chante konsa ba w revelasyon. Vilaj de Dye, Kanaran, Site Solèy, sa w tande la bò akademi. Hey! Ah! Bagay la p ap dous pou ou non. Non, gen chan moun pa plede chante nan legliz e m pa konn ki foli n gen dèfwa. Dèfwa ou konn wè moun nan, li tèlman ranpli, onksyon Bondye sou li, kot Jezi voye l prale. Kibò Jezi te voye w sa? Valè moun Jezi gen anba pa gen kretyen. Chaje pwotestan Vilaj de Dye wi. Vilaj de Dye chaje pastè. Kanaran, Koray chaje ak pastè. E Pènye chaje ak pastè. Site Solèy chaje ak pastè. Poukisa se mwen Jezi ta chwazi voye a? Li pa ka chwazi yon pastè nan, yon pastè ki tou la a? Poukisa li pa tou chwazi yon pastè ki tou la a? Bon, se yon sèl Bondye a n ap sèvi. Se yon sèl Dye a n ap rele. Poukisa li pa chwazi youn ki tou la a e mwen ki jis Dèlma pou l pran pou l voye Kanaran? Kounye a, je nou pa menm. Nou pa konn poukisa nou pran Bondye a menm, mesye. An, chaje! Aktyèlman la, Kanaran legliz ap fonksyone. Kote w tande pwotestan pè chante pa ka ale a, gen legliz k ap fonksyone la, gen fidèl, gen moun ki rete. Anba nan Vilaj de Dye la chaje fidèl. Laplèn la chaje ak fidèl, tout legliz ouvè. Fidèl yo al legliz chak dimanch, y al nan jèn. Atò pou se mwen menm ki Dèlma, se mwen pou Bondye ta pran pou l voye Kanaran, sa m pèdi kote konsa a?